E m pa konnen si gen moun ki vizite nou la pou la premyè fwa. Li t ap bèl si yo ta prezante yo, di ki kote yo sòti, kiyès ki envite yo. Si gen sa, an kèlke segonn, yo kapab fè sa. Pase mikwo a pou mwen, silvouplè. Alelouya. Mèsi frè mwen, byenveni kay Senyè a. Nou salye frè nou Rudy ki te Ozetazini. E pa t Ozetazini? Bon, mèsi Senyè, li la avèk nou an chè e an os. Nou kwè ke l ap beni pou la glwa de Dye. Glwa a Jezi. Aswè a nou pap tèlman pale anpil paske nou pral rantre nan lapriyè. Ou vin pale ak Bondye, ou vin fè yon mwa pale ak Bondye, donk ou pa ka negosye sa. N ap sèlman ba ou kèlke ti enfòmasyon sou lapriyè, epi ou menm w ap konekte vè le Roi des Rois et le Seigneur des Seigneurs. Yè maten nou t ale nan yon aksyon de gras ki te trè enpaktant. E nou priye Bondye pou legliz lan isi an tou viv des actions de grâce au nom de Jésus. Èske w kwè sa? Yes. Chak fwa Bondye fè yon mirak, l ap retann aksyon de gras. Donk kòmanse sere kòb moun Bondye fè mirak nan lavi yo, kòmanse sere pou fè aksyon de gras. Au nom de Jésus. Alelouya. Aswè a nou vle analize lavi David, n ap fè sa plizoumwen nan 10 minit pou nou antre nan lapriyè. N ap wè David kòm etan yon òm de priyè nan Sòm 119, vèsè 164. Sòm 119, vèsè 164. Li di konsa, Sèt fwa chak jou m ap di ou mèsi pou jijman ou ki san patipri. Nou sonje, nou sonje Samwèl, olye de Samwèl, se Danyèl. Danyèl te priye konbyen fwa? Twa fwa. E David di konbyen fwa? Sèt fwa. Sa vle di ke nou wè ke gen yon dimansyon ki sipase yon lòt nan lapriyè. Menm jan gen moun la ki pa ka fè inèdtan priye, men gen lòt ki ka fè dezè, twazè, san jenou l pa fè l mal, san bouch li pa fè l mal, li jwenn mò. David di konsa sèt fwa. Al di a, nan jounen an wi mè frè e sè. Sèt fwa. Sa vle di nan yon mwa, si w ta miltipliye 7 pa 30, pa 7 21, li t ap 210. Se ekstraòdinè. Se ekstra. Nan jounen an sèt fwa, nan semèn nan, 7 fwa 7, 49, nan 4 semèn, se ekstraòdinè. Ou ka wè yon òm de priyè ki pa negosye menm yon segonn. Li di sèt fwa nan jounen an, m ap priye Bondye paske li fè jijman m yo san patipri. Paske Bondye fè mirak. An mo, sa David ap di, Bondye fè mirak nan lavi m. Bondye pa janm lage m menm pou yon segonn. Kòm rezilta, kòm rekonesans, m ap rele l sèt fwa. La grann kesyon ap poze se, kisa David di Bondye sèt fwa nan yon jounen? Pou yon moun kòmanse priye yon fwa, de fwa, twa fwa, li fè yon ti leve, li fè, sètadi, kisa David ap eksprime? Se ke David ap eksprime ke li pa separe de Bondye menm pou yon segonn. Chif 7 ki se chif de la pèfeksyon l ap eksprime ke menm si w ta wè l nan lòt aktivite li toujou konekte ak Bondye. Yon moun ki konnen Bondye li pa separe de Bondye. Alelouya! Nan Sòm 119 nan vèsè 62, 62, vèsè 62, Nan mitan lannuit, mwen leve pou m di Senyè a mèsi, paske tout jijman ou yo san patipri. Ekoute byen! Nan premye, nan vèsè 164, David di, Mwen, pandan jounen an, mwen priye sèt fwa. Men kounye a, nan vèsè 62 an, David di konsa, Nan mitan lannwit tou, mwen leve pou m lapriyè. Èske w ka kriye alelouya? Èske w ka kriye alelouya? Sa se lavi yon òm de priyè. Yon nonm reyèlman ki rankontre Kris e ki konn Kris, li kole avè l e pa gen anyen ki ka separe yo. Otè a di, Depi m rankontre l, m fè zanmi avè l, Bondye pa janm lage m yon jou. Bondye pa janm lage m. Amen. Bondye pa janm lage m yon jou. Depi m rankontre l, m fè zanmi avè l. E David konprann sa. David di, Se pa paske m pa santi m satisfè. Priye l sèt fwa nan jounen an. Donk, m pa ka pase yon nwit de nevè oubyen pou jis senkè nan maten. 8, 10 è de tan dòmi san m pa pale avèk Bondye. David di nan mitan lannwit. Mentnan, lòske Labib di nan mitan lannwit, se presizeman wè minwi. Yes, mitan nwit lan se minwi. David vle di, mwen kouche a 9 è, depi l minwi, m pa ka do kontinye dòmi pou m pa pale yon ti pawòl ak Bondye m nan. Èske w konprann sa m ap di w la? Sa se lavi yon òm de priyè. E m ap mande w aswè a, èske w santi ou s on òm, ou s on fanm de priyè? Èske w santi lapriyè w yo, yo sifi devan Bondye? Èske w santi yo sifi? Èske se pa fòse y ap fòse w priye? A, sètènman, si se pastè k ap fòse w priye, w ap priye anndan legliz la, men w p ap priye lakay ou. Men David di sèt fwa nan jounen an, e nan mitan lannwit lan ankò, m leve pou m di Bondye mèsi. Kriye alelouya! Mentnan, nan vèsè 147, 147. Pou moun ki pa janm li som sa a, donk ou wè li vo lapèn pou li l paske gen de bagay ekstraòdinè. Gen moun ki wè l twò long. Depi se kote k long nan Bib lan, yo pase paj la al nan kote k kout. Bondye beni w sè Jackie. Amèn. David di konsa, solèy poko leve. Tande byen wi mezanmi. Solèy poko leve. 147. M ap rele mande sekou. Tout espwa mwen se nan pawòl li yo ye. Alelouya! A pesar de que David se levantó a medianoche, David leve a minwi, men solèy ankò poko leve, li kontinye rele. Èske w la amèn? Paske reyèlman nan kilti nou an, nou konnen ke jounen an kòmanse apati plizoumwen 8 è. 8 è di maten, jounen an kòmanse. Donk, de 8 è di maten a 6, 7 è, David priye sèt fwa. Lè l rive nan nwit lan, li rele, li di mèsi. Men avan solèy la leve ankò, sètadi avan 8 è a kòmanse, David kontinye priye. Repete avè m, Senyè Jezi, ban m yon vi de priyè. Repete ankò, Senyè Jezi, ban m yon vi de priyè. Malgre tout sitiyasyon, fè m aprann priye. Fè m aprann priye. Alelouya. Mentnan nou pral analize dezyèm pati nan David. David priye konbyen fwa pa jou? Sèt fwa pa jou. Nan mitan lannwit, kisa l fè? Li leve l priye. Avan solèy la leve, kisa l fè? Ok. Nou pral wè yon lòt pati ki yon ti jan tris nan David. Di moun ki bò kote w la, si w neglije lavi de priyè, w ap tonbe nan peche. Di l sa ankò. An en mo, sa ki kenbe m pou m pa tonbe nan peche, se la koneksyon ke m genyen avèk Bondye. Èske nou konprann? E sa ki pèmèt mwen konekte ak Bondye, se pale ak Bondye. Mentnan, otomatikman mwen pa vle pale ak Bondye, m ap tonbe nan peche. 2 Samwèl, chapitre 11. 2 Samwèl, chapitre 11. Alon Bondye sa papa. Nan prentan apre sa, nan epòk wa yo te konn sòti pou al nan lagè, David voye Jowab ansanm ak tout lòt ofisye yo alatèt pèp Izrayèl la al goumen ak moun Amon yo. Yo ravaje peyi Amon, yo sènen lavil Raba. David menm rete nan Jerizalèm. Yon jou, bò aswè, David te fin fè yon ti poze, li leve sòti. Li sòti sou al sou teras ki anwo nan palè a. Antan li la, li wè yon fanm ki t ap benyen. Kisa Labib di la a? David t ap fè kisa? David t ap fè kisa? Alelouya! Konbyen fwa l te konn priye? Nan mitan lannwit konbyen fwa? Omwen de fwa. Paske li priye a minwi e avan solèy la leve kòm li priye. Mentnan, kisa k pase la? Li fè yon. Donk, ti poze ke David fè la, sètadi David pa priye ankò. Èske w ka di alelouya? Labib di David fè yon ti poze, li fè yon ti sispann priye, e otomatikman l fè yon ti sispann priye, dyab la prezante yon fanm devan l. Ah, mes frères et sœurs, si w negosye vi de priyè w, dyab la ap pran off, dyab la ap vin a espesyal devan w. Se sèl nan lapriyè w ap konnen se Satan k ap aji. Èske w ka di amèn? Se lè w nan lapriyè w ap wè se Satan k ap ofri. Gen de bagay ki rive devan w, se lapriyè sèlman ki ka pèmèt w wè se Satan k ap pote yo. Si ou pa yon òm de priyè, ou pa yon fanm de priyè. W ap di se chans ke w genyen. Pandan se nan peche w ap tonbe. David fè yon ti poze. David fè yon ti poze. David fè yon ti poze. Yon ti poze. Alelouya. Repete avè m, Senyè Jezi. Senyè Jezi. Ban m yon vi de priyè konstant. An bon kreyòl, fè m toujou ap priye. M pa bezwen repo. M pa bezwen repo. Fè m toujou ap priye. O non de Jezi. Fè yon ti poze. Fè yon ti poze. Li sòti sou teras la. Yon ti poze. Homme de prière, jenou, li fè yon ti sòti sou teras la. Alelouya. Antan li fè yon ti sòti sou teras la, antan li la, li wè yon fanm ki t ap benyen. Fanm lan te bèl anpil. La grande question à poser, c'est que èske Bètcheba pa t la depi tout tan David te konn priye yo? Ah mezanmi edem edem preche non silvouplè. Eske se yon fanm ki sot nan syèl la k tonbe sou tè a oubyen David te konn wèl deja? Kouman fè se pandan David fon ti poze l ap priye ki fè li wè fanm nan e li wèl bèl anpil? Èske w ka di alelouya? Èske w ka di alelouya? Repete avè m, mwen p ap negosye vi priyè m. Repete ankò, mwen p ap negosye vi priyè m. Alelouya. Li wè fanm nan bèl anpil. Li voye chèche fanm nan. Li wè l bèl, sa atire l, li voye chèche l. Yo mande l, Madanm kiyès ou ye? Li di l, Se madanm Iri. David voye mesaje l yo al mennen l ba li, li kouche avè l. Li kouche avè l. David pran yon vakans espirityèl ki detwi tout Izrayèl. Yon ti vakans David pran. Labib pa di l te menm yon jou. David di, David pran yon ti repo. E ti repo sa a mennen Izrayèl nan pwoblèm. Li mennen fanmi David nan pwoblèm. Li tiye yon nonm ki te fidèl ak Bondye ak peyi l. David fè tiye nonm nan. David, alelouya, lagè rantre nan fanmi David. Pitit David kouche ak madanm David nan prezans David. Paske te gen yon nonm ki te lan repo. Alelouya! Konprann sa m di w la. Yon òm de priyè nan repo, pwoblèm tonbe ann Izrayèl. Yon òm de priyè nan repo, pwoblèm tonbe ann Izrayèl. Men frè e sè, èske w vle pran repo oubyen w pa vle pran repo? Mwen t ap konseye w, se pa moman repo. Nan dènye tan, nou pa bezwen repo. Alelouya! Se pou nou viv revèy la pou n al nan syèl. Zèl pouse, n al nan syèl. Nou pa bezwen repo. Gen moun k ap di, legliz isit, chak jou al legliz. Ma chè, si w pa vle al legliz chak jou, al yon lòt kote. Mwen legliz la m genyen. M pa bat ou vin legliz. Èske m bat ou? Èske nou wè m janm rale yon sentiwon? M pa bat pèsonn. Ou pa vle vini, dayè m pa fòse pèsonn. Ou pa vle vini, ret lakay ou, mwen m ap priye. Pran repo. E pa repo w vle pran? Pran repo. Sa k te pase David lan, l ap pase w. Moun ki gen pati sa, vin pase priye silvouplè. Vin pase priye. Nou pral antre nan lapriyè, n ap mande Senyè nou pa vle repo. Sa se bi priyè w aswè a. Di Senyè m pa vle.